guys, welcome back to our YouTube channel. Videyo jodi a sponsorize by yon konpayi ki rele Ana Luisa. Ana Luisa is a jewelry brand that sells very sustainable jewelry, you guys. Ana Luisa vann bèl, bèl, bèl pieces ki elegan. Si ou se yon moun ki vrèman renmen bijou, ki vrèman renmen chenn, ki vrèman renmen goumèt, ki vrèman renmen bag, Ana Luisa ap yon konpayi ke mwen ta konsidere w pou tcheke pou holiday season nan, paske yo gen vrèman nice, elegant pieces. Si ou se yon moun tou ki toujou genyen pou benyen avèk jewelry ou ki sou ou, ki se chenn ou, bag ou, goumèt ou, ou p ap gen pwoblèm sa avèk konpayi sa, paske pieces yo a very durable and long lasting. So ou te mèt mouye l, anyen p ap rive jewelry a. I'm wearing one of their necklace pieces right now, which I love it. Look, I even have one of their bracelets on. M gen youn nan braslè yo ke m mete nan men m, avèk m gen youn nan chenn yo ke mwen mete nan kou m. Vrèman, vrèman nice. M benyen avè l. M fè tout sa m fè avè l. Koulè l pa chanje. E nou konnen an 2024, nou pa renmen pieces ki ap wouye sou nou, you guys. Ana Luisa gen yon sale ke y ap fè nan website yo a pou Black Friday. M ta swete nou check it out. Yo gen 35% off going on all of their pieces on sale right now. You guys can check it out. If you are somebody who likes to give jewelry as a gift, you guys know, fi toujou renmen braslè, goumèt, chenn, mesye yo, si nou ka achte pou madanm nou, sa m t ap konsidere yon bèl kado si nou ta achte l pou bay yon moun kado pou holiday season nan. Ankò m ap di mèsi avèk Ana Luisa pou sponsorize videyo sa. Nou back soti nan market la, nou soti al, nou t al shopping pou nou fè manje demen si Dye vle, ki se Thanksgiving. Nou pa manje turkey. So, n ap fè chicken, chicken, ham, salad, diri, ham. Yeah. Oh, fè yon gwosè. And ou konnen se sèl. Oh, Eris. No, she didn't. Oh. Nou pa fè turkey, so, kisa ankò nou pa manje, ki usually yo manje? That's about it. Yeah, that's it. N ap gen diri, salad, chicken. Ou konnen n ap fè barbecue chicken, salad wouj, diri a djondjon avèk shrimp. Yeah, which is good. Yeah, n ap montre nou kèk bagay nou achte. Nou achte nan market la, yeah. Nou achte yon bann bagay. You guys, nou konnen sèl nou, nou twa, paske kounye a Eris ka manje diri. Mwen menm manje, menm si 2 jou m ap manje ankò, depi m pa fin manje. Yeah, apre jou a, I'm done. Mwen, 2 jou m ap manje. Right, Eris? Eris, ou pa vle manje, ou pa vle manje, manje kouche? Hein? Manje dòmi. Manje kouche, dòmi, whatever. Yeah. E pa, manje kouche nou di nou menm la, moun Okap nou. Manje kouche. Manje dòmi. Anyways, you guys, Eris kòmanse ap mache, you guys. Si nou kenbe men l, li ka mache. Si nou kite l pou kò l. Yeah, ou ta vle mache pou vlog la? Yeah, ouais, yeah, mache pou vlog la. Ou vle mache pou vlog la? Ok, ann nou fè. Yeah, fè mache pou vlog la. Ann nou fè. Eris. So, m ap just kenbe men l, epi Eris ap mache. Eris, ann ale. Oh, be careful. Yeah, she's good. Go, Eri. Don't move, don't move. Come, come. Ann ale, ann ale. No, Eris, fuck up, Hey. Fuck up, Eris. Ann nou mache. Let's go, let's go. Hey, good job, Eris. Good job. Good job, Eris. Yay. Eris, look, look at yourself. Look at yourself. Hello, no, no. Hey, say hi. Say hi. Say hi. Hi, Eris. Say hi. Ou kontan, ou renmen, ou kontan wè tèt ou? Ann nou mache. Non, lòt men an kounye a. Lòt men an. Good job, Eris. Good job. Yay. Good job, Eris. Gade Eris k ap mache. Ou wè Eris k ap mache? Ti, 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 ti. Ti, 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 ti. Ann ale nan loft la. Let's go in the loft. Ann ale nan loft. Go watch TV, mama. Ann ale nan loft la. Yeah, you go watch TV. Yeah. Yeah. You get me? You wanna go to the loft? Let's go to the loft. Let's go to the loft. Let's go to the loft. Ann ale nan loft la. No, fò mache tout kote. Let's go, let's go, Harris. Let's go. Let's go, mama, go. Good job, Harris. Good job. Good job, Harris. Good job. Yeah, good job. Good job, mama. Yay. No, don't be lazy. She wanna be lazy. Nou gen pou nou dekore pou Thanksgiving. Apre video sa, n ap kòmanse dekore pou Christmas. Nou pral montre w ki kote ke nou ka mete kèk bagay. Sa w fè, Jeff? Ah, m ap gade moun pa m yo, m ap gade Fransou k ap fè bèl vlog. Jeffrey ap gade Fransou, France and Dicky vlog, you guys. Guys, nou toujou gade vlog tout moun. And si nou poko gade vlog yo, al cheke Fransou, cheke France and Dicky, cheke Sabrina's Life. Yes, guys, Miss Joanne. Shout out to Miss Joanne. So, si nou ap gade vlog ayisyen, pa bliye pou check out Miss Joanne. But, bèl bagay, bèl bagay nèt. Yeah, so you guys, nou pral kòmanse montre nou ki kote nou ka panse ke nou ka mete kèk bagay pou Christmas decoration. So, vlog sa ap lòt vlog n ap pral wè apre vlog Thanksgiving sa. So, m panse apre, what is it, next week? Well, the Christmas, yeah, next week, next week. Yeah, next week nou ka lage vlog dekorasyon Christmas la. So, n ap dekore tout kay la nèt epi n ap fè yon bèl ti vlog pou nou. Nou ka jwenn yon house tour nan video sa. Well, pa video sa, but video, Nan next video. Next video a, nou ka bay yon lòt house tour. Nan next video, n ap fè yon ti house tour. But kounye a n ap montre yon sneak peek. Tankou wè sa. Jis paske nou gen, nou pa janm montre nou bò anlè a la. Yeah, nou pa janm hang out on, well, nou toujou hang out anlè a, but e pa nan vlog. Nan video, yeah. Nou pa janm fè nan video. So, se, kounye a nou pral fè yon ti montre nou. So, e la, nou panse ke nou te ka mete Christmas tree a, I don't know. M pa konn si Aries ap pral debranche l, because dènye fwa ke nou te mete tree a bò la, te mete tree a bò la, Aries potko ka mache, so nou pa t gen, nou pa t, you know, worry de sa. But, kounye a, mete tree yo diferan kote, fò n think about si Aries ap manyen yo. Yeah, paske Aries ap manyen tout bagay. Li ale rale yo, li chire bagay yo. Se sa Aries fè. I don't know. So you guys, di nou sa nou panse nan vlog sa. So lè nou mete Christmas tree a, oubyen nou te ka mete l bò office la ki se la, but nenpòt kote nou mete tree a anlè a, l ap manyen. Guys, vlog sa se yon vlog 2 jou. So, pandan nou sot fè makèt la, n ap pral ranje bagay yo anba. And then, n ap kontinye vlog la tomorrow. But sa railing nan, nou gen bagay pou nou mete nan railing nan ke nou te fè last year. Kote nou te wrap railing nan around. Yeah, tout sa w ap gen dekorasyon. Yeah, avèk limyè. Tout la yo, tout sa yo dekorasyon. M te panse nou te ka mete tree a right there. La? La. La. But Aries ap manyen. Yeah, Aries ap manyen twòp tree a, nou p ap ka pran. N ap desann anba pou nou ka fini avèk jounen an, pou nou ka mete bagay yo nan frijidè, kòmanse netwaye vyann yo, because tomorrow nou gen pou nou soti, so nou pa pou rete all day anndan kay, but fò nou manje. So, si nou prepare anvan pou nou ka fini bonè, pou nou ka gentan soti, pou nou ka al enjoy Thanksgiving. Alright, you guys. So, ann desann anba. Ok guys, sa se tout bagay ke nou achte pou nou fè manje tomorrow pou Thanksgiving. Konnen se sèl nou de a, well, nou twa, Aries pa manje anpil. So, nou pa achte anpil bagay, just ase pou nou ka manje pou nou pa, you know. Men gen ase manje la pou m manje pou menm 3 jou. Dapre bagay m wè la. Yeah, but nou pa fè pou nou manje pou tout semèn. Like, maybe one day is fine. One day, two days is fine. That's 2 days, m la pou 3 jou. Depi gen manje, pa gen manje k ap jete. Mwen m ap manje tout manje. Enben, Jeff ap manje tout manje. Gen anpil bagay m kòmanse fè yo aswè a, so tomorrow, Yeah. pou m pa n ap spend tout jounen an ap fè yo. So, like, vyann nan, M ka mete yo nan epis pou aswè a, and then tomorrow m ka just mete l sou fou a, boum, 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 l ap kwit byen vit. Bagay salad yo, same thing. Anpil nan bagay yo nou ka kwit byen vit. Sèl sa m ka fè demen se sèl diri a. Ki byen fasil, ki pa pran nou tout tan. Paske nou gen pou nou also sòti tomorrow. So. Fò sa vle di n ap prepare manje yo pou demen maten, so. N ap wè ankò tomorrow morning anyway. A few moments later. Hey guys, jodi a se yon lòt jou ki se Thanksgiving. So happy Thanksgiving avèk tout moun k ap gade videyo sa. Bagay mwen te gentan fin prepare yè swa, nou pa t al dòmi bonè paske m te gentan fè anpil preparasyon. M te gentan prepare vyann nan ke kounya m pral mete sou dife. M pral fè sa, m pral kòmanse bouyi ham nan, paske ham nan pral pran m 2 zè tan pou l bouyi, and then pou nou ka mete l anba fou a. So, n pral fè sa, epi n ap fè manje Thanksgiving, ok? Jeff, w ap di yon bagay? Non, m grangou. M deja grangou, so m ap tann manje a nou. Jeff ap tann manje a pou l manje. M bezwen ti bagay pou m manje la, vant mwen ap rele m, you know. M bezwen manje. So, ann nou kòmanse fè manje. Ok, ann nou kòmanse fè manje a, you guys. Hi guys, depi maten n ap travay and kounya nou resi fini. M kwè l fè 3 zè oubyen 4 è, but tout bagay fini kounya, nou fin fè tout manje ke nou te gen bezwen pou nou fè. So kounya nou pral fè yon ti relax, nou pral hang out epi nou pral manje. Ok? So nou pral ranje tab la, apre sa pou nou kòmanse manje. a. Mwen, m pa kapab ankò, menm cake lan m pap ka manje ankò. Manje a M zero, m pa kapab ankò, m pa ka move. Nou fin manje, m gen cake pou Jeff, Jeff pa ka manje cake la. M pa kapab, m pa ka pran anyen ankò. Pa manje desè, Jeff. M pa kapab, m gen dòmi. M gen dòmi, m pa ka dòmi. Pa manje desè. Eskize m. Dòmi m gen sèlman, m vle dòmi, m pa ka manje anyen ankò. Fò goute yon ti bagay. M pa kapab. Non, m ap, ah, let me taste it. Ka taste. M ap manje. M ap fè yon goute. Oh, it look good, wi. Use a fork. Li bon. Okay? Not bad, not bad. Li bon. Are you gonna eat it? Yeah, I'll be able to eat. That piece? Ti piti sa. Okay. Guys, nou, vant nou plen, 'cause nou manje yon bon ti valè manje. Manje a te bon, tout bagay bon. Nou enjoy the Thanksgiving. Thank you for pase Thanksgiving avè nou. N ap wè ankò nan lòt videyo a. Peace.